An anglè, kòman w di pote, voye, ramase? M ap konseye w rete gade videyo sa jiska lafen, like, abòne epi pataje l avèk zanmi w, paske lè w fè sa, ou ban nou ankourajman pou nou pote plis videyo pou ou chak jou. Let's go guys, an nou ale! An nou kòmanse avèk pote. Gen de fason ou ka di pote, men yo gen de sans diferan. Pote, lè se nan sans lè w ap pote yon bagay sou tèt ou, ou kapab di. Carry. Carry. Pa egzanp, si m ap di, Èske ou ka pote sak sa pou mwen? Men kòman w ka di sa. Can you carry this bag for me? Can you carry this bag for me? Men lè se nan sans mennen yon bagay ba yon moun oubyen pote yon bagay nan direksyon yon moun, ou kapab di. Bring. Bring. Byen rapid, an nou gade kòman w kapab di voye an anglè. Nan sans lè ou voye yon mesaj oubyen lè ou lanse yon bagay, lè ou jete yon bagay. Li gen de sans. An nou pran premye sans lan ki se lè ou jete bagay la. Voye l ban mwen oubyen voye bagay sa jete. Let's go. Throw. Throw. Pa egzanp, si m ta vle di pa jete boutèy nan lari a. Kòman m ka di sa an anglè? Don't throw the bottle in the street. Don't throw the bottle in the street. Lòt fason ou kapab di voye an anglè se. Send. Send. Men fason sa, se lè w ap itilize telefòn ou pou voye swa yon mesaj oubyen yon foto ba yon moun. Pa egzanp, ou kapab di. Voye foto a pou mwen, tanpri. Send me the picture, please. Send me the picture, please. Dènye vokabilè nou an se te ranmase. Avan menm nou di w kòman w kapab di l an anglè, kite good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a. Pou w di ranmase an anglè, w ap di. Pick up. Pick up. Pa egzanp, si m ta vle di ranmase liv la, kòman m ka di sa an anglè? Pick up the book. Pick up the book. Kòman w di kilòt an anglè? Panties. Panties. Si w se yon moun ki fenk tonbe sou paj sa, abòne, like videyo a epi pataje l ak zanmi w, konsa w ap ankouraje nou epi w ap jwenn tout notifikasyon lè nou soti yon nouvo videyo. An nou kontinye avèk videyo a. Kòman w ka di soutyen an anglè? Bra. Bra. E pantalon guys, kòman yo di pantalon an anglè? Sa li menm m konnen anpil nan nou la deja konnen l. Pou di pantalon an anglè w ap di. Pants. Pants. Kòman w ka di mayo an anglè? Abòne a paj la, like videyo a. Pou di mayo an anglè w ap di. T-shirt. T-shirt. E chemiz guys, kòman yo di chemiz an anglè? Shirt. Shirt. E sentiwon guys, kòman w kapab di sentiwon an anglè? Belt. Belt. E tenis guys, kòman yo di tenis an anglè? Hein? Mete l nan kòmantè a, on lòt ki pa konnen l ap tou aprann li. An anglè, kòman w ka di 3 vokabilè sa yo? Mouch, ravèt, papiyon. Gade videyo sa jiska lafen, abòne a paj la, like videyo a. Lè w abòne a paj la, ou p ap janm rate notifikasyon lè nou pibliye yon videyo. Lè w like, ou pataje l avèk zanmi w, ou ankouraje nou plis pou n pote videyo pou ou chak jou. Let's go guys, ann gade kòman w kapab di 3 vokabilè yo. An anglè, pou m di mouch, m ap di. Fly. Fly. E ravèt, kòman w ka di l an anglè? Hein? Pou di ravèt an anglè, w ap di. Cockroach. Cockroach. Ann al gade byen rapid kòman w kapab di papiyon an anglè, bèl ti bèt ki toujou ap vole, ki gen plizyè koulè. Papiyon an anglè se. Butterfly. Butterfly. E ti bèt sa a, kòman yo rele l an anglè, guys? Foumi. Kòman w ka di sa an anglè? An palan de foumi, m ap big up tout chinwa k ap gade videyo sa a. Pou di foumi an anglè, w ap di. Ant. Ant. Ki non lòt bèt ou t ap renmen konnen an anglè ankò? Mete l nan kòmantè a. An anglè, kòman w ka di kribich, pwason, krab, woma? Nou tout konn oma, nou konn al manje l nan restoran. Konsa tou, gen nan nou ki te an pwovens tou ki konn oma, nou konn al kenbe yo nan rivyè. Donk, an nou pati, ann al gade kòman w kapab di yo an anglè, guys. Ann kòmanse avèk kribich. Avan menm nou kòmanse, si w potko fè sa, abòne a paj la, like videyo a epi pataje l avèk lòt zanmi w, fanmi w k ap aprann pale anglè. Ann kòmanse guys. Pou di kribich an anglè w ap di. Shrimp. Shrimp. Nou p ap kanpe non, ann nou gade byen rapid kòman w kapab di pwason an anglè. Fish. Fish. E krab, kòman w kapab di krab an anglè? Pa bliye abòne a paj la, like videyo a. Pou di krab an anglè w ap di. Crab. Crab. Nou rive nan dènye mo a ki se te woma. Anpil moun di omar lè n ap fè zuzu, ok, it's ok. Nou kapab di l jan nou vle. Woma, omar, tout se menm. Pou di omar an anglè w ap di. Lobster. Lobster. On ti kesyon guys, kiyès nan tout sa yo nou sot site la ou pi renmen manje? Mete l nan kòmantè a. An anglè, kòman w ka di souse, niche, goute, kraze, trangle? 5 mo sa yo se 5 mo ke ou pral aprann nan videyo sa. Abòne a paj la, like videyo a, pataje l avèk zanmi w, fanmi w k ap aprann pale anglè. Lè w fè sa, se yon fason ke ou kapab sipòte nou epi ou mete plis kontantman nan kè nou pou n pote pi bèl videyo pou ou chak jou. Byen rapid, ann kòmanse avèk souse. Pou di souse an anglè, w ap di. Suck. Suck. E niche, kòman yo di niche an anglè? Ann tande. Lick. Lick. Ann gade kounye a kòman w kapab di goute an anglè. Pou m di goute an anglè, m ap di. Taste. Taste. Kòman m ka di an anglè kraze? Mash. Mash. E trangle, guys. Ann gade kòman yo di trangle an anglè. Nou tout la konnen kisa k trangle. Lè w ap bwè yon dlo oubyen w ap manje yon bagay, li pase nan ti gòjèt ou epi l trangle w. Oh yeah! M trangle. Kòman w ka di sa an anglè, guys? An? Ann al gade. Men avan tou, mete good job nan kòmantè a si w te renmen videyo a, pataje, like. Pou di trangle, w ap di. Choke. Choke.